Jis ke, Lisans mwen gen USA. Lisans mwen gen USA. Lisans mwen. Sa se pwouve ke li se, Oh, ok, so ou gen real ID. Okay, Yeah, I have the real ID. It say USA. I have the real ID. Okay, so ou etabli ke w se yon Ameriken. Ok, ou etabli ke se yon Ameriken. So kounya la, se kòm ou marye a misye, then kounya poukisa nou pa wè yon avoka, ou wè sa m di w la, ki ka chanje, egzakteman, pa, pandan ke misye gen TPS la la, fè yon ajisteman, ok, pandan ke Paske lè m fè aplikasyon, yo mande m nimewo citizenship mwen, so m pa gen nimewo a. Se sa ki pwoblèm nan. Oh, yes. Men sa fè, Jacques, men sa fè, madanm, sa fè m di, Kawan lan senpleman. Premye wòl lan se pou al etabli, chache nimewo sa ou gen, al fè leta ba ou l. Apre sa, jan Jacques di, ou fè yon Yeah, egzakteman. Jis, se menm ki vin anvan, anvan Ok, gen yon fòm, gen yon fòm. Ekout, m ap tcheke fòm nan pou ou, I did the replacement form. Mwen fè So, tann li, ebyen. So, kounye a, se senpleman tann li, Eh, men voye l ale, voye l ale depi rete tann li, madanm. M gentan voye l ale, m al nan appointment imigrasyon, tout bagay. M just.